Jodi a, ann fè on ti update sou Tesla, sa k ap devlope. Non pa m se Steve Isidore, sa se Titimbo Podcast. E m ta renmen kite tout moun konnen, nan Etazini an, gen yon diferans. Gen 10% moun ki vrèman ap jwi peyi an, ki ap ganye. And 90% nan moun yo, nou jis, n ap survive, n ap eseye fè on jan, n ap eseye travay, okipe timoun nou, etc. And sa m ta renmen pou tout moun ta mande tèt yo, se kisa k diferans moun sa yo avèk ou menm? Kisa k diferans moun 10% yo avèk moun 90% yo? And opinyon pa m sou sa, se ke premye bagay lan, se ke moun 10% yo deside ke yo ka fè plis nan lavi an, y ap jwenn plis nan lavi an. On lòt bagay tou, se ke moun ki nan 10% an, yo pa gen pwoblèm fè ti sakrifis nan moman sa pou demen si Dye vle ka pi byen. Anpil nan topic mwen pale sou yo nan Titimbo Podcast, se avèk mantalite sa m ap devlope podcast sa. So, lè n ap pale de envestisman, ti bagay konsa, se n ap pale pou 2030, n ap pale pou 2035. So, menm si nan moman an bagay yo parèt on ti jan dwòl, ou pa bezwen enkyete w, paske se devlope n ap devlope pou future an, pou demen si Dye vle ka pi bon ke jodi an. And sa ap toujou mande on ti sakrifis. And mwen konnen gen anpil moun ki gade videyo yo, men yo pa pran aksyon paske yo ka pè, oubyen paske yo vrèman pa konnen. So, m ap di w, ou pa bezwen pè. Mwen chonje Michael Jackson te gen yon videyo ki te rele Billie Jean. And nan videyo sa, chak lè l manyen atè an, ou wè on limyè limen. Kounye a l fè on lòt pa, on limyè limen. Se konsa tout lavi an ye. So m ap ankouraje w, menm si se 1 dola oubyen 10 dola ke ou itilize, met pye w atè an pou limyè an ka limen. W ap wè kisa k travay, kisa k pa travay, w ap korije li, kounye a w ap met pye w atè ankò, on lòt limyè ap limen. Lè fini kounye a w ap avanse, w ap vin gen plis eksperyans, w ap met pye w atè ankò, on lòt limyè ap limen. So m ap ankouraje w, pran on ti chans nan lavi an pou demen si Dye vle ka pi mye ke jodi an. Ann kòmanse pale de pri Tesla jodi an. Lè stock market lan te fèmen 19 out 2022, pri an se te 890 dola pou on grenn share Tesla. Premye fwa m te pale de Tesla sou chèn sa a, se te 6 jiyè 2021. Nan lè sa a, pri an se te 654 dola. So, si w te gen 654 dola, ou te mete l chita labank an jiyè ane pase, ou pa t ap jwenn pousantaj sa a sou kòb lan nan labank lan. So, ou ka wè ke Tesla, pri stock lan avanse anpil. Kounye a, ann pale de sa k ap rive 24 out 2022. Sa k ap genyen se ke chak moun ki gen on share Tesla le 24 out, y ap vin genyen 3 share Tesla. So, sa p ap afekte montan kòb ou genyen envesti nan Tesla. So, si w gen 890 dola nan Tesla jodi an, 24 out, w ap vin gen 3 share, chak share ap 297 dola. Pou nou ka korije pri ane pase an, ane pase, an jiyè 2021, m te pale de li a 654 dola, sa vle di kounye a pri 2021 an ap vini 218 dola. So, sa bon pou moun ki gen Tesla nan moman an, paske gen anpil moun ki ka di l twò chè, yo pa vle achte l. Lè yo divize l an 3, ap vin gen plis moun ki vle achte l, k ap ede kòb ou an agrandi toujou. Dènye bagay mwen vle kite w konnen ki on devlopman nan konpayi Tesla a, se ke sa Tesla ap fè, ke anpil moun pa pale de li, tout moun ap pale de machin yo, se ke yo gen yon bagay ki rele on Tesla Wall. So, ou ka wè l sou ekran an nan moman an. And sa Tesla Wall lan fè, se tankou batri moun genyen pou inverter, men li jis pi bèl. Men sa Tesla fè ki diferan, se ke pandan ou menm w ap chaje Tesla Wall ou an, an California, nan semèn ki fèk pase an, yo te gen on mank de kouran. So, nan mank de kouran sa a, tout moun ki te gen Tesla Wall, Tesla gen software, sa vle di konpitè an, di tout moun ki gen kouran an, si w vle w ka patisipe, ou ka vann kouran bay sistèm enèji an. So, lè m ap di moun Tesla se yon bon konpayi, ou ka met kòb ou ladan l, si w vle, rezon ke m ap di w, se paske m wè tout devlopman k ap fèt yo. So, sa fèk travay an Kalifòni. Men kounye a, pandan plis moun ap kòmanse adopte gen Tesla Wall, tankou nou ka bezwen l la nan Florida si w gen yon kay, paske ou di, ah, next time gen yon siklòn, si pa gen kouran, men m ap gen kouran. Sa sa ap fè, se ke tout moun ki gen Tesla Wall yo lakay yo, nenpòt lè konpayi kouran yo pa gen ase de kòb, y ap vann kouran ekstra yo gen lakay yo bay konpayi kouran an. So, ou wè moun deja ap fè l avèk solar panel, sa jis vin ajoute sou sa. So, lè n ap gade yon konpayi k ap fè de seri de pwodui sa yo, k ap ede pou nou ka, premyèman, pa itilize kantite gazolin n ap use lan, lè fini kounye a y ap ede moun ki mèt pwodui yo fè kòb sou pwodui ke yo achte an, ou ka wè se yon konpayi ki gen anpil espas pou l devlope. So, m ap met link lan nan deskripsyon an pou w ka gade atik sa pou kont ou, m p ap chita li l pou ou. Avan m fèmen videyo an, m vle di yon dènye bagay, se ke Lè w ap gade Titimbo Podcast, oubyen lè m ap fè li, gen yon kontra, menm si nou pa siyen okenn dosye. Sa vle di, men menm tout enfòmasyon m prezante an, mwen prezante yo, mwen achte tout sa mwen pale de yo. So, m p ap bay moun okenn move detay, okenn move bagay ke m pa kwè ladan yo. And paske menm m ap fè tout sa posib pou m ka pwoteje moun k ap koute Titimbo Podcast, pati pa w nan kontra a, se ke pou w peze ti bouton like lan, oubyen pou w ede chèn nan grandi. Lè ke nou pa fè anyen, m wè ke moun ap gade videyo yo, men yo pa peze anyen, sa vin dekouraje m. Lè fini, anpil fwa m di, poukisa m ap fè sa? Paske m pa manje sou Titimbo Podcast, lavi m ap devlope. So, lè m fè sa, se yon byen m ap fè. Men si nou pa ka ankouraje m fè byen an, oubyen ou pa vle fè pati pa w, sa, se pa anyen n ap regle. So, m ap gade kijan sa devlope, and petèt m ap kontinye avè l, oubyen m ap fè yon videyo yon lè konsa. So, se nou menm ki ka detèmine ki distans n ap rive avèk Titimbo Podcast. Mèsi, pase yon bon wikenn.